Joby Prodz. Senatè. E ou konnen se jou yo k ap vanse, pa vre? Wi, jou yo k ap avanse. Enhen, ou konnen m pa t gen posiblite pou m te fè katriyèm nan. Wi, senatè. Sa vle di pandan m senatè a la, m pral konpoze katriyèm. Wi, senatè, pa gen pwoblèm. Fò w aranje w pou ban m bon jan sekirite paske ou konnen vi m an danje pandan m sou pouvwa. A, senatè, pa gen bagay konsa pyès. M ap sekirize w. Ok, si w byen gade, w ap wè m gentan achte enstrimantal mwen. Sa enstrimantal mwen m gentan achte pou m al konpoze. Konpoze a ba. Ah, m la mwen m pa wè w menm. Kote w bèl la menm? Ah, monchè, bèl nouvèl wi menn. Sa k tonbe, sa k tonbe? Ah, pè Moren m tande yo di m ki jèn menn, m pral gade kote m wè l. Moren an, le pè m konnen. Wi, pè Moren, m tande pè Moren jèn, fò m al gad bagay sa. Bagay se, m pa ka pran bagay konsa. Ah, gade m pral gade la baz. Apre sa, sa k tonbe m ap mache. Gen moun kote papa? E vre? Gen moun bagay m ba ou. Enben ok. Enben ok baz, m ap tann ou. Yeah. E pa yo pa janm rele m vin dèyè fich la. Oh oh. Monchè bagay sa se radòt li ye wi, lè w ap viv nan ti peyi sa yo. Lè Obama te pral konpoze a, yo te gentan bay chif li granmat. Eh! Sa di telefòn nan ap vibre wi. Ah, anben, gade pou wè. Kèk moun ki rele w. E sou vibrasyon. Li ka rele rele w pou vin pran bagay la. Li ta byen bon paske oh. Edikasyon nasyonal, bonswa. Ah wi se senatè a. Hein! Konnagyè! Bon kòman m fè senatè epi chif mwen pa ka sòti nan edikasyon an? Mesye senatè sa w genyen? Gade de radòt mesye pèdi tan. Wi senatè sa k genyen? Pou m senatè epi m tande chif mwen pa ka sòti nan egzamen leta. Oh kòman sa fè rive? Pou yo di m chif mwen pa ka sòti sa se frekansite se radòt. Oh bon se yon chèf ou ye? Mwen m pa ka nan radòt sa gade de malpwòpte mesye. Mwen m panse pandan m chèf la la se tout dwa m pou chif mwen sòti pou m al konpoze. E vle yo vle m toujou ret sòt wi pou m ap di imèl nan palman an. Mwen m pa ka konprann bagay sa non mwen menm. Sa yo vle m di imèl. Poze w. Poze! Ou pa ka parèt sou yon senatè konsa avèk mwen. Se pè yo di m li jèn. M vin wè l wi. M pa konprann. Sa k pase misye la? Sa w ap ranje la? Pèdi tan vi m an danje wi la. Pa okipe w senatè, m ap regle tout bagay. Se senatè sou fè mwen. Eleman deplase. Deplase wi la. Eleman deplase. Eleman deplase. Figi nonm nan. Eleman deplase. Deplase. Sa k pase misye la? Pèdi tan misye fè twòp makak devan m la. Gade sofiske mesye. Mesye senatè pa okipe w, m ap regle tout bagay. Sa k pase? Ka jwenn chif pou m al konpoze nan nevyèm hein epi lòt la vin nan vin anmègde sanse moun ankò men m pa ka ret nan vye peyi sa se yon bagay radòt li ye mwen kan m kite pouvwa m ap egzile m fò m al viv yon lòt kote. Senatè m konnen w fè sik ou fè tansyon pa kite kòlè pote w ale. Hein mwen m pa ka konprann kòman m fè m pa ka al konpoze dayè m gentan fè plizyè erè nan palman deja m te wè yon lòt bagay m te di imay hein hein kounya la yo vle pou m toujou di menm bagay la. Ah men sèl bagay senatè se lanati k ap aji wi. Ou pa ka fè, ou pa ka fè nevyèm epi w al senatè. Oh. Monchè, wè depi w fout ranse la, m fout revoke w. Eskize senatè. Monchè, pa ranse avè m tande. E vin al depoze m devan. Bon travay pou kòb la wi Bèlita. Ah senatè, m ap travay avè w. Eh, bon travay. Ay se peye m ap peye w, se lajan m ba w. Ah men senatè, m travay pou sa. Yes. Wouyy! Gad on peyi tèt anba menn! Tout moun ap goumen pou pouvwa dò. Ebyen kite yo goumen non man.